Bon, Fadji. Love, kòman w ye? Anfòm, e ou menm? Anfòm, wi, ma chérie. Ah, m pa janm wè w. Mwen la, ou konnen, lekòl la pa ban m tan, pitit. E wi? Sa w ye menm? Mwen ye m poze al lekòl, dòmi, anyen ankò. E ou menm, kòkòt, sa w regle, kòman tout bagay ye, fanmi an, tout bagay anfòm? Ah, ou konnen, pitit, nou la, but tout fanmi m trè byen gras a Dye. Sof ke depi w pa malad, ou pa lopital, menm si pwoblèm peyi a, nou byen. Pou aktivite yo, tout bagay nòmal, m al lekòl, tou sa. Se trè byen ma chérie, ou konnen peyi a pa ofri anyen, se lekòl la pou pran o serye. M kontan wè w anpil wi ma chérie. Ben ok, mèsi pou konsèy la, menm si m te gentan fè sa, paske m konnen depi an Ayiti ou ye, si w pa, ou pa gen lòt chwa ke lekòl la. But, m te kontan wè w tou wi, m espere nou rewè ankò. Ebyen ok cheri, m ale. Ebyen ok ma chérie. M swete w bòn wout. Dakò cheri. Dakò. Matant, m anfòm wi. Kijan Maknè ye? Maknè pa pi mal non. M tande ou menm avèk Maknè antann nou? Wi. Ou si sa? Wi. M ta renmen yon bon byen. Wi, m te fè ji pou li. Sa w fè pou Maknè? Ji. E vre? Wi. M byen kontan. E sa m ap chèche. Wi, ok. Mwen m avèk Maknè byen wi, paske m wè m te fè ji pou Maknè, m byen avè l, m pale avè l, m byen ansanm avèk Maknè byen. Ou fè ji pou Maknè? Ji sa, m ta swete yon bon ji l ye. E jan m wè w ap pale avè m ou vire vizaj ou dèyè konsa, m pa kwè nan ou Daline. E m poko janm kwè nan ou. Dat Maknè bwè ji sa? Pou Maknè gran frè m fè yon ji ba li kounye a w ap di m konsa. Ji sa, ou ta swete l se yon bon ji. Sa vle di m te ka bay Maknè yon move ji? M te ka met yon bagay nan ji a bay Maknè? Gen de bagay ou pa di m atò. Oh. Ebyen oke, kòm ou di ou antann ansanm avèk Maknè, m pa gen pwoblèm Darline. M pa gen pwoblèm non. Ebyen oke kòkòt. Dakò ma chérie. M te kontan wè w wi. Darline kite la sal si yon moun parèt la. Li pa janm ranje la. Oh, pa gen moun nan kay isit la? Vanessa? Hello? Bonswa. Bonswa, kòman w ye? Anfòm. Kot Darline? Ah, Darline pa la, monte non pitit. Ebyen ok. Chita non pitit. Bon Vavou, ou di m Darline pa la a. An pasan, ou pa konn ki bò l ale? M pa konnen, fi sa pa janm chita nan kay. Bon pitit ou wè m vin la, m vin la byen deside paske m konnen m t ap jwenn Darline. M gon bagay irjan pou m pale ansanm avè l. Ou pa te vle lè m t vin la? Bon pitit, m pa t menm panse a sa non. Paske mwen menm tout sa k nan tèt mwen, m panse m t ap jwenn li la. M pa menm rele l. Manzè pa janm chita nan kay. Si w ap vin lakay li, fò w gentan mete l okouran pou l ka ret la pou l tann ou. Bon pitit, m pa jwenn Darline. Ou konn sa w ap di l pou mwen? W ap di l konsa ke demen si Dye ve, a 10 è m ap vin kote l. Yon fwa ke w avèti l, m panse ke l ap konnen m ap vini pou l pa sòti. Ebyen, sa w regle menm? Fè yon ti pale m te la. Ah, wi menm. Ou bèl pitit. Ah, ou konnen, fò n rele sou kò a. Lè w ap vini ou bèl konsa. Ou konnen. On atis pa on jwèt. Pa envye yo non. Pa janm bon. Mwen la piti, gen kèk aktivite m ap regle tou sa, but ou konnen m la. Yeah. Kòman manman ye? Manman m trè bon, e ou ankò? Ah, l anfòm wi. Bon pitit ou konnen e kot Darline te vini m pa jwenn li silteplè bal nouvèl la pou mwen m pap rete fòm ale. Li menm di sa wi. Ebyen ann al mete m devan. Dakò. Epi yon pwochèn fwa. Dakò. Dakò cheri. Pa bliye bay nouvèl la non. M ap di sa. Dakò. Oh love, dat m pa wè w. Fadjine, mwen menm tou m gen lontan m pa wè w. Sa k regle menm, depi lè w ban m ti tèt di an m pa janm wè w pitit. Ou konnen m la pitit. M ap mache bay moun zen, e pa sèl ou m te bay zen. Antouka pitit m gen yon ti tèt zen pou m ba ou. Ou konn Maknè wi? Se mennaj mwen pitit. Wi m konn Maknè feye byen. An ou te renmen a Maknè? Mwen etone wi sak pase. An pasan pitit m poko renmen a moun nan li tèlman ban m pwoblèm, gen yon sèten de Delio ki tèlman ban m pwoblèm a Maknè anfen. M pa gen anyen non pitit, ou konnen. M pat panse a sa. Delio? Delio sa pitit fò w pran prekosyon avè l wi. Paske w wè Delio sa e sa l fè sèlman, mache pran mari moun. Antouka degaje w m pa konn anyen non mwen. But ou konnen fò m ale wi. Epi ale non madanm, m te kontan wè w wi. Mwen menm tou cheri. Epi m espere n rewè ankò. Epi ok ma chérie, m ale wi. Dakò. Oh, Vavou. Kounya w tande? Wi, kijan w ye? M tèlman fatige la. Love fenk sot kote w la. Vin kote w la wi. Love? Wi. Bon, m ap vini m pa jwenn li. Wi, li fenk desann la. M ap desann mach la la, m pa jwenn li deyò a. Li di konsa l ap vin kote w demen si Dye vle a 10 è. Li tou ban m lè a pou pa gentan sòti. Pou si w ap sòti pou ka rive. Sa Love pral di m deja bat avèk tout pwoblèm nan tèt mwen, bwat pwoblèm mwen deja nan tèt mwen deja. Sa pou Love ap vin di m l ap vin kote m a 10 è m pral vole a Love. Nan maten wi. Ah anben, 10 è di maten moun nan e lakay li pou l rete, sa l ap vin fè la? E pa zanmi m li ye? Oh oh. Bwat pwoblèm nan e dòmi. M al lakay li, m pa jwenn li, chèche l, m pa jwenn li, m pa konn si l mouri, si l vivan. Si l la, si l pa la, sèlman m tande, m rive lòtbò a, m tande tout moun ap di, o l te sòti, l pa rantre. Antoulèka, Love ap vin la, l ap byen vini, mwen demen si Dye vle m ap tann li paske m ap fè l ede m chèche. E mwen t ap di sa l ap vin fè la? Lè l ap vini, va bon. Mwen trè renmen l wi. L ap vini, bon, m fè yon ti kouche tande. Ou te fè travay la? Wi, m pa menm jan avè w. E mwen k te fè l. Ou pa t ap di m. Ou menm. M nan chanm nan. Ou Vavou? Dat m mande m ap tann ou la, li gentan 10 è edmi. Ah, ou konnen e pa fòt mwen pitit, m te pran nan blokis. Dafka la? Wi, m di m. E pa Dafka non, Darline, Darline la? Li la wi. Ebyen ok, ann ale. Ah, men love wi. Oh, Darline! Wi. Bonswa pitit. Pitit, yè m vin la wi. Petèt m tèlman gen pwoblèm la, men mwen wi. Oh, ki pwoblèm ou? Koko, bay Maknè lan te rezoud? Pitit, jan m bay Maknè bagay la, Maknè pa bwè l non, m wè Maknè la toujou. M te gentan di w sa, m te gentan di w sa. M wè Maknè la, Maknè pa bwè l. E si Maknè te bwè bagay sa, li pa t ap la jodi a. Li t ap mouri. Pitit kòm Maknè ap priye, genlè Bondye la bon vre. Non, djòl la bon, e sa k fè l pran Jimmy l touye l la. Maknè tiye Jimmy? Oh oh. M pa kwè bagay sa. En en Darline, pa ban m bagay sa. Bon m pa janm wè l, m pa janm tande l, e lè l vin la Maknè mete l deyò. Ou pa al lakay li? M al lakay li. Pitit lakay li a pa vo anyen. M ale, yo fè m konnen li te sòti, li pa janm tounen. M tèlman bay tèt mwen pwoblèm. Love, si w ka ede m, ede m. Kisa w vle m fè pou ou? Ann al chache nan lopital. Nou pral chache nan lopital. Bon, kòm ou se zanmi m, m toujou prè a tou pou m pa gen pwoblèm pou m ede w chache non. Men bagay sa bay anpil tèt chaje. 1, nou te vle egzekite Maknè, sa pa mache. Men kounye a, Jimmy nan pwoblèm. Nou pa konn kote l ye. Antoulèka, m ap ede w. Antoulèka, pitit, m p ap rete nan fò m ale wi. Ou prale konsa, san w pa di m anyen de bagay Jimmy e de bagay Maknè a. Bagay Maknè a, ou konnen sa s on dosye ki pa ka ni nan poz e m p ap bay dosye sa a vag. Ou konnen n ap pran yon ti tan pou n chèche Jimmy, aprè pou n rekontinye avèk bagay Maknè la. Ebyen m ale tande pitit. Enben oke madanm. Vanessa mete l deyò non silvouplè cheri.